Hello guys, kòman nou ye? Jodi a mwen vin pote pou nou anpil pwodui. Nou wè m apre, se tèlman m fyè de sa m ap fè a, de sa m ap di a, paske m konnen pwodui yo bon, yo efikas, e m konseye w si w achte pa w la, sensèman, w ap vin temwanye pou di kisa pwodui an fè pou ou. Alò, nou genyen pwodui pou moun k ap fè spò, ou menm ki vle fè dayèt, ou menm ki bezwen pran pwa tou an menm tan, ou menm ki gen lè w ap travay di men w pa gen tan pou pran ase de vitamin, nou genyen miltivitamin ki vrèman bon, ki vrèman efikas. Ou menm ki gwo, ou bezwen redui nan pwa w san ke w pa desann, ou pa vin mèg. Alò, pwodui sa yo vrèman bon, y ap ede w pou fè kò a jan ke w vle an. E yo pa chè, ou ka kòmande jan w vle. E esansyèl la, lè w kòmande, y ap livre pwodui an lakay ou nan nenpòt peyi ke w ye a pou yon ti kras monnen. E konsa tou, TLC ofri anpil opòtinite pou fè lajan pou mete nan pòch ou chak jou. Alò, si w enterese nan youn nan pwodui sa yo, jis kontakte nou, fè nou konnen nan yon kòmantè epi n ap kapab ede w. Epi konsa tou w ap ka fè lajan.